Kòman nou ye? Plezi, lanmou gaye agogo. Mwen espere ke nou anfòm. Se yon gran plezi pou m vini la pou m fè ti videyo sa pou m vin pale ansanm avèk nou, fanatik Plezi Lanmou Gaye yo, pou m vin di nou, nou menm mesye yo, kòman ou kapab fè yon fanm voye byen rapid depi nan premye ke a, kòmsi kijan pou fè lanmou avèk fanm sa, pou karese fanm sa, pou kapab fè fanm sa voye byen vit, byen rapid depi nan premye ke. Ebyen, mesye pa bliye, tout fanm pa genyen pwen sansib yo menm kote. Tout fanm pa gen andirans yo menm jan. Gen fanm ki voye pi rapid ke yon lòt. Konsa tou, gen fi ki voye nan ti bèf, gen fi tou se nan fè bagay pou l voye. Gen fanm nan tou, se lè w ba l dwèt, li voye. Ebyen mesye m yo, men yon teknik ke mwen pote pou nou, men yon teknik ke Plezi Lanmou Gaye pote pou nou, pou kapab karese yon fanm, pou kapab fè fanm nan voye byen vit, byen rapid depi nan premye ke a. Pa bliye lanmou se yon art. Lè m di lanmou se yon art, sa vle di se yon bagay ou sipoze fè l ansanm avèk tout kè, ansanm avèk tout nanm ou, ansanm avèk tout ou menm. Lè w ap karese yon fanm, sa pa depan de kote pwen sansib fi a ye a, ou sipoze kòmanse kote pwen sansib li a pou start motè, pou start fanm nan, sa vle di pou demare motè machin fanm nan, pou mete fanm nan sou sa. Ou ka kòmanse fè ti bo, pase ti lang dèyè zòrèy fanm nan. Ou glise lang ou bò kou l, pase lang ou nan fant tete l, ou konprann? Epi ou pase lang ou lejèman nan pwent tete fi sa. Pandansetan, lòt men w li menm menm nan, men w gen lòt pati nan kò fi a l ap manyen, pase men w tout kote w konnen ki kapab fè fi a dous. Se pa tout fi ki bay gason pwen sansib yo. Se pa tout fi ki di yon gason men ki bò pwen sansib mwen ye, men ki bò pou touche m. Gen fi ki vrèman timid nan sans sa. Men ou menm gason an, ou sipoze chèche konnen kote pwen sansib fi a ye. Kote pwen sansib li ye, se kote lè w touche l ou wè l fè plis ay, oh, kote lè w touche l, ou wè l ap detire, lè w touche l, ou wè kòmsi l ap detache kò l, l ap deplwaye kò l, ou wè l fè plis mouvman, plis alsiyis, ou wè kòmsi li vle manje w, li vle kenbe w, rale w, antre w anba vant li, konnen se kote sa, pwen sansib li ye, w ap pran yon ti tan. Pi plis kote w santi l pi sansib la, men sa cheri w glise sou vant fanm sa. Lè w glise sou vant li, ou rantre lang ou nan lonbrit fanm sa, epi w fè ti pase lang ou lejèman nan lonbrit li, apre sa w retounen nan tete fi sa. Lè w fin souse tete l, w ap souse yon tete, w ap woule lòt la, apre sa w ap bo fi sa. W ap bo l, w ap pran lang byen pran lang ansanm avè l. Pandan w ap bo l, w ap pran lang ansanm avè l epi w ap woule youn nan tete l. Pa mande Bondye si fanm sa se yon fanm ki renmen dwèt cheri. W ap bo fi sa, w ap woule tete l avèk yon men epi w ap ba l dwèt avèk yon lòt men. Apre sa, pitit mwen, ou pa mande m kont, ou glise tèt ou desann nan pant tete l, ou konprann? Ou fè ti mouvman nan tete yo, lè m di w ti mouvman, ou fè ti pase men w nan tete yo, pa peze yo tankou se eponj anba men w ap prije non. Ou fè ti pase men w byen pase nan tete yo. Apre sa, pitit mwen, ou glise desann nan bòbòt fanm sa pou ba l yon ti bèf. Lè w ap bay fanm sa ti bèf la, pitit mwen, pandan w ap ba l ti bèf la, w ap woule de pwent tete l. W ap mete dèyè l sou yon zòrye pou dèyè l kapab pwopòsyonèl ansanm avèk bouch ou, pou w pa fè twòp efò pou men w kapab jwenn tete fi sa. Epi w ap woule de pwent tete l, w ap ba l yon ti bèf. Lè w ap ba l ti bèf la, pa kite dan w pase sou tchè fi a. Ti bèf la fèt ansanm avèk lang epi po bouch ou. Se de bagay sa yo ki dwe fè ti bèf la. W ap fè ti pase lang ou soti anba nan tou kote bwa w konn antre a, ou pase lang ou moute, ou fè lang ou byen di. Tankou se yon ti bout ou fè lang ou byen di, ou fè lang ou soti anba pou l monte nan tchè a, anba tchè a. Anba tchè a, apresa ou fè. fè lanmou sou anba tchè a, l al nan tèt tchè a. Tèt tchè a se kote ki pi sansib la cheri. Ou fè yon ti souse nan kò. Apre sa, lè w santi fi a vle mete twòp mouvman, ou retire lang ou nan tchè a, ou pase lang ou de arebò akote tchè a. Anndan bòbòt la, tout sa anndan bòbòt la, ou pase lang ou de arebò tchè a. Epi ou fè ti kole dan w tou piti nan bouch bòbòt la, nan po bòbòt la, kòmsi pou kapab eksite fi a, pou kapab fè fi a fè mouda l jwe. Ou wè lè konsa ou wè fi a ap kriye, ou wè fi a ap fè mouvman. Pitit mwen, pa okipe l, se yon misyon w vin ranpli, ou bezwen fè fanm sa voye dous, voye vit, voye swa, menm si w tande l ap di w cheri mete bwa, m pa ka sipòte ankò, mete bwa, pa kite l eksite w menm pou kouri al mete bwa. Pa bliye ou menm ki gason an, ou ka voye pi rapid ke fi a. Fi a li menm li konn pran du tan avan l voye. Ou menm ki gason an, depi w antre, depi w antre, depi w antre, depi w antre bwa, depi w antre bwa, ou kapab, ou kapab, depi w antre bwa, ou kapab voye rapid. Piga ou kite, piga ou kite plezi pote w ale, epi ou menm menm nan pou ou kòmsi pou pa fè fi a karese fi a nòmal, epi pou ta fè l voye jan pou ta fè l voye a, epi ou menm pou kouri al mete bwa, pou kite se ou menm ki voye avan fi a, ou sipoze fè fi a vini avan. Ok, ou sipoze fè fi a vini avan. Se sa k fè ou sipoze pran plis tan pou w ap souse bòbòt fanm sa, pou w ap woule tete l, ou pran plis tan pou w ap woule tete l, souse bòbòt li, epi pou lè w santi bòbòt la byen mouye, byen pat, ou wè fi a plis eksite, ou santi ke fi a pral voye, lè sa ou menm ou mete bwa. Lè w mete bwa, pitit mwen, fi a te gentan sou sa. Fi a te gentan prèt pou l voye, tchè l te gentan cho kon dife, tchè a te gentan ap bat, epi w ap wè fi sa voye. Depi ou ka poko menm kòmanse bay yon gouyad non, epi fi a voye. Pandan fi a voye, ou menm w ap kontinye koupe l, ou menm pou kapab voye. Se konsa w fè yon fanm voye rapid, byen dous depi nan premye ke. Depi fi a fin voye konsa nan premye ke a, li pi fasil pou ba l yon dezyèm ke paske ou fè l voye, ou fè l dous. L ap anvi fè lanmou ansanm avè w ankò, l ap anvi karese ansanm avè w ankò paske ou fè l voye dous, ou fè l voye swa. Se te ti konsèy sa, Plezi Lanmou Gaye te pote pou ou. Merci beaucoup. Bye bye, à la prochaine.